lanmò Jezi. O Jezi, sa fè m tris. M anvi kriye pou Kris, paske sa se yon pi gwo sakrifis pou Jezi. Se te yon pi gwo sikatris. Yo kloure Jezi sou yon kwa. M p ap janm bliye mòn Gòlgota, kote Jezi t ap di, Papa, Papa, poukisa ou lage m konsa? Gad sa Jida fè Mèt nou an! Jida fè trayi Jezi. O, m sezi! Èske Jezi pa t konn pou moun pa l? Èske l pa t konn pou disip pa l? Men, sa pa t anpeche Jida trayi Jezi anba chal. Li vann Mèt nou an pou 30 pyès lajan, malgre l pa t janm ba l move jan. Pandansetan, kè l te toujou kontan. Epoutan, Jida se te yon pi gwo mechan. Yo kondane Jezi amò. Ki sa l te fè k te merite kondane? Èske l te konn kidnape e tiye? Èske l te konn asasine? Non, se jis li te ka pran tout peche. Jezi asèpte pran tout soufrans, li pran tout andirans, se paske l te vle ba nou yon chans. Sinon jodi a, nou t ap an dekadans. Sa se lanmou Jezi pou nou. Lanmou sa fè Jezi mouri pou nou. Lanmou sa fè yo souflete Kris pou nou. Nou gen rezon pou nou sèvi Kris, paske nou pa nan kan jidayis. Sou kwa a, Kris te meprize, ak yon kouwòn pikan li te kouwone. Erezman, nou delivre, nou sove, paske Kris resisite.